Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, m salye nou trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. Di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l fè pou mwen e sa l ap kontinye fè pou mwen. M espere chak moun ki dòmi, ki leve maten an, ke Bondye va fè nou gras, afin ke nou va pase yon bòn jounen dan le Seyè. Avan de nou rantre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase yon nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Maten an, nou rekonesan lefètke nou dòmi, nou leve, n ap mande w va kache nou, va kouvri nou, fè nou pase yon bon moman nan prezans ou. Se lapriyè n adrese devan w, o non de Jezi. Amèn. Tèks ke n ap pataje maten an, se Matye chapit 8. N ap li vèsè 3 jiskou vèsè 4. Jezi lonje men l, li manyen men l, li di, Wi, mwen vle, se pou w geri. Menm lè a, lalèp la kite li. Apre sa, Jezi di l, Piga ou di pèsonn sa. Men ale al fè prèt yo wè ou kijan ou ye. Apre sa, w a ofri sa Moyiz te bay lòd ofri a. Men w a bay tout moun prèv ou geri. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, Sa w kwè a, Jezi ap fè l konsa. Sa w kwè a, Jezi ap fè l konsa. Maten an m pa konn nivo lafwa w. Maten an m pa konnen dimansyon lafwa w. M pa konnen kijan ke w kwè maten an. Men m rasire w maten an. Sa w kwè a, Jezi ap fè l konsa. Paske anpil dè fwa mwen menm avè w, nou konn di nou kwè, men nou pa mete lafwa nou an èv pou sa k vle akonpli a kapab akonpli nan lavi nou. Maten an, pandan Jezi sòti sou ti mòn lan, yon gwo foul moun t ap mache dèyè li. Lè sa a, yon nonm ki te gen lalèp pwoche bò kote l, li tonbe ajenou devan Jezi. Li di l konsa, Mèt, si w vle, ou kapab geri mwen. Ou tande sa nonm nan di? Si w vle, ou kapab geri m. Sa vle di maten an, kèlkeswa sa ke w vle, Bondye ka fè l. Kèlkeswa sa ke w ta renmen, Jezi ka fè l maten an. Men depi w kwè, depi w gen lafwa. Jezi lonje men l, li manyen nonm lan, li di li, Wi, mwen vle. Se pou w geri. Maten an, Jezi vle geri w. Maten an, Jezi vle chanje lavi w. Maten an, Jezi vle fè w gras. Maten an, Jezi vle retire w nan sitiyasyon difisil ke w ye a. Maten an, Jezi vle chanje sitiyasyon de vi w. Yon sèl bagay ou dwe pou fè, aji lafwa w. Apre sa, Jezi di li, Piga ou di pèsonn sa, men ale al fè prèt yo wè kijan ou ye. Apre sa, w a ofri sa Moyiz te bay lòd ofri a. Maten an, si ou vle geri, Jezi vle. Yon sèl bagay pou w fè maten an, aji lafwa w. Kwè, paske nonm sa, li di, si ou vle, ou ka geri m. Maten an, aji lafwa w pou Kris kapab geri w. Aji lafwa w maten an pou Jezi kapab retire w nan sitiyasyon difisil sa. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si w kwè maten an, Jezi ap retire w nan sitiyasyon difisil la. Que le Seigneur vous bénisse maten an. Gwo Bondye, ou menm ki plase ou nèt nan syèl la. Nan non Pitit ou Jezikri, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Akonpaye nou, fè nou gras. Beni nou pandan ke nou pral pale. Chak moun ki va tande mesaj sa, ou va fè yo gras. O non de Jezi. Amèn. Fè n pase yon bòn jounen dan le Seyè.